De E-Power, youn nan sosyete, youn nan konpayi ki dans le viseur de l'État haïtien. Konpayi sa yo ap pwodui elektrisite pou Leta ayisyen. Men m ap kòmanse par la dernière note ki soti nan biwo du secrétaire d'État à la communication. M ap ban nou lekti de nòt sa a, justement, concernant des dispositions ki pran yè an Conseil des ministres par rapport à kontra yo, epi tou la correspondance des ministres des Travaux publics et Transports et Communications, de l'Économie et des Finances, m vle pale de Fritz Caillot et Joseph Jouthe. Maten an, m ap resevwa le directeur général d'E-Power, Carl Auguste Boisson, ki nan studio avè m. Mesye Boisson, bonjour, bonsoir, bienvenue. Bonjour Marie-Lucie, bonjour tout oditè, oditris Vision 2000. Se yon plezi pou mwen pou m avè w maten an e m espere ke nou pral pase yon bon moman. Antouka, m espere ke w ap pote des éclaircissements pou, ben, la population, sinon oditwa Vision 2000 lan. Alò, vwala, desizyon ki pran an Conseil des ministres selon cette note du bureau du secrétaire d'État à la communication, décision qui visait redresser la barque nationale. Alors, le ministère de l'Économie et des Finances est instruit de suspendre les paiements de toute valeur en rapport avec l'exécution des contrats d'énergie électrique signés entre l'État haïtien et les firmes Sogener, E-Power SA et Track. Le ministère de l'Économie et des Finances est instruit de régler tous les différends qui pourront être soulevés avec les acteurs du secteur de l'énergie. Durant tout le processus, le ministère des Travaux publics, Transports et Communications est instruit de procéder au transfert à l'Électricité d'Haïti de toutes les centrales électriques appartenant à l'État. Le ministère de la Justice et de la Sécurité publique est instruit de procéder à la sécurisation de toutes les centrales du pays. Le ministère de la Justice et de la Sécurité publique et le ministère de l'Économie et des Finances sont instruits, chacun en ce qui le concerne, d'obtenir la mise en mouvement de l'action publique contre tous ceux qui sont coupables de dilapidation de deniers publics dans le cadre de ces contrats, la restitution des montants surfacturés à l'État et la réparation de tout préjudice causé à l'État haïtien dans le cadre de l'exécution des contrats de fourniture d'électricité passés entre l'État et les trois compagnies, à savoir Sogener, E-Track et E-Power. Sa se nòt sa ki soti nan biwo sekretè d'État à la communication yè. Men n ap vini la sou korespondans ke le minis TPTC, minis finans, adrese le 14 octobre dernier, 14 octobre 2019, a prezidan E-Power la, ki se Gérard Daniel Rouzier. M ap ban nou lekti toujou. Monsieur le Président, en considérant le contrat de mise à disposition d'une puissance de 30 mégawatts et de fourniture d'électricité signé entre l'État haïtien, l'Électricité d'Haïti et la société E-Power SA du 17 janvier 2018. En considérant les recommandations de la commission de pilotage de la réforme du secteur de l'énergie de novembre 2015, le gouvernement, dans sa volonté d'améliorer les conditions de fourniture d'électricité, a demandé au ministre de l'Économie et des Finances et des Travaux publics, Transports et Communications de vous informer des dispositions suivantes. Le ministère des Travaux publics, Transports et Communications a ordonné à la direction générale de l'EDH de vous informer que des dispositions sont prises de manière à uniformiser les contrats d'achat d'énergie. Les recommandations de la commission de pilotage sont appliquées en tenant compte des propositions de changement mentionnées dans le document. Le ministère des TPTC vous transmet pour signature le nouveau contrat qui vous a été proposé lors des réunions avec la commission en octobre 2015. Du même coup, le ministère de l'Économie et des Finances attend le retour du document signé par votre institution de manière à ce que le nouveau contrat puisse, dans un bref délai, entrer en vigueur, espérant que vous comprendrez le bien-fondé de cette démarche. Les ministres de l'Économie et des Finances et des Travaux Publics, Transports et Communications vous prient de croire, Monsieur le Président, en leur parfaite collaboration. Nou pati de la, Carl Auguste Boisson, lè nou resevwa korespondans sa o nivo de E-Power, nou menm, repons nou, se yon lèt ke nou adrese a de minis yo e pwen pa pwen pou nou, an kèlke sòt, demontre korespondans la. M ap tande w sou lèt sa. Bon, e ankò yon fwa, bonjou Marie-Lucie. Efektivman, e nou te resevwa yon lèt de de minis yo, minis travo piblik avèk minis dè finans, e nou te analize li avèk avoka nou e nou te prepare repons lan. E nou te vle senpleman pran kalmeman pozisyon ke konpayi a te panse ki kòrèk vizavi de lèt sa a, men bon, se tou. Nou pa t fè l nan espri pou nou te demonte kwakseswa, nou te fè l senpleman pou nou te pran pozisyon. E il se trouve ke pozisyon sa a, li te pratikman egal a pozisyon ke nou te pran an 2015, lè ke komisyon an te voye kontra sa a ba nou, e li te voye l menm jan an dayè, li te di nou, siyen kontra sa a, voye l tounen ba nou, e avoka nou te prepare yon repons, e se prèske menm repons lan ke nou repwodui an oktòb 2019 pou n reponn a de minis yo. Ok. Depi premyè repons lan, silans radyo, jiska 14 oktòb, nou resevwa lèt sa a? Wi, esansyèlman. Esansyèlman, lè nou te reponn komisyon an, nou te reponn egzakteman le 9 janvye 2016, e nou pa t vrèman genyen lòt reyinyon a se sijè, yo pa t retounen sou kesyon an. M panse ke, anfen, m imajine ke se paske repons nou te ba yo a te klè, yo te konprann li, e yo te vin deside e pa kontinye nan direksyon sa a. Menm aprè ke Sena te pran rezolisyon an, ou rezolisyon pou mande Leta ayisyen pou l rewè kontra twa konpayi ki konsène pa kesyon pwodiksyon elektrisite. E wi, wi, nou te swiv sou televizyon deba ki te fèt nan Sena a, men nou pa t resevwa ankenn kominikasyon fòmèl, ankenn, pa menm apèl telefonik non pli. Yo pa t envite n patisipe nan reyinyon, yo pa t ekri nou, yo pa t rele nou. E premye fwa ke yo ekri nou, se le 14 oktòb, nou resevwa lèt la, anfèt, le 18 oktòb, paske yo pa t ko gentan delivre li avèk le fèt ke lari a konn difisil. Ben, jisteman, ann gade ki pwoblèm ke nou gen ak korespondans de ces deux ministres, ki bò yo peche, ki sa ki pa kadre e a akò ki liye Leta ayisyen, EDH e E-Power. Bon, e si nou pran repons ke E-Power te adrese a, nou pral wè ke se de pwen toutafè teknik. Bon, premye pwen an, se ke kontra E-Power a, se yon kontra ki te fèt dans la transparence absolue, se yon apèl dòf ki te fèt entènasyonalman, e tout moun reponn, se E-Power ki genyen, paske se li ki te genyen pi bon kondisyon, se li ki te mwen chè. E nou te gen yon kontra ki te siyen, se pa 2018, gen yon ti erè, se an 2008. Se 17 janvye 2008 ke kontra a siyen, e kontra a resevwa l'aval de la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif, li resevwa l'aval de la Commission nationale des marchés publics, sa vle di de antite sa yo siyen anba kontra a, ce qui est prévu par la loi, se pa yon bagay ki sipèfli non, se konsa lalwa ye. Donk, kontra IPAWE a, li devlope dans le respect de la loi, le respect le plus absolu de la loi. E twazyèmman, anvan ke bank entènasyonal yo, sosyete de finansman entènasyonal yo te aksepte dekese lajan pou nou, yo te mande pou ke, anplis de tout bagay sa yo, avoka Leta ayisyen ekri yon memo pou l di èske kontra yo devlope dans le plus strict respect de tout lwa ki gen nan Repiblik la. E nou resevwa yon avi de avoka Leta ayisyen ki te di ke wi, tout kontra yo respekte lalwa, yo devlope kòrèkteman. E katriyèmman, si nou gen yon kontra antre de pati, nou ka toujou chita pou nou repale sou kontra a, pou nou chanje sèten dispozisyon ladan l. Men se ansanm pou nou fè l. Ò, an 2015, kòm an oktòb 2019, yo voye kontra a pou nou, yo di n siyen l, voye l tounen. Nou di, bon, e fòk se yon bagay ki fèt nan diskisyon, se yon bagay ki pou fèt nan negosyasyon. Lalwa prevwa ke efektivman yon kontra kapab modifye, men li fèt pou l modifye e avèk lakò dè de pati, e non pa inilateralman. Answit, si lalwa, pou dè rezon ki trè evidant, lalwa di, oke, ou gen dwa gen yon mache piblik, yon kontra ke w fè, e, men si n ap chanje l an kou de wout, fòk se yon pati ladan l nou chanje. Paske si nou chanje tout kontra a nèt, ebyen, moun ki te patisipe nan apèl dòf la an premye, yo pral di, men tann mwen, si y ap chanje règ jwèt la, fò yo ta rele m pou m vin bay yon pwopozisyon ankò, fòk ou fè yon nouvèl apèl dòf. Donk, ou ka fè yon avnan, ou chanje yon ti pati nan kontra a avèk lakò dè de pati, men ou pa ka rete pou chanje kontra a nèt. Ò, yo pwopoze nou yon nouvo kontra. Donk, nou di, bon, se pa yon bagay ki konfòm, nou pa ta renmen ale nan direksyon sa a. E finalman tou, nou panse ke si n ap chanje dè tèm nan kontra a ki pral afekte kondisyon finansyè yo, nou pa ka fè li san ke n pa gen akò enstitisyon finansyè entènasyonal ki finanse nou yo. Yo pa ba nou dwa pou nou chanje kontra a san ke yo menm yo pa dakò, piske yo prete nou kòb pou nou fè travay la. Donk, si kounye a nou pral chanje kondisyon yo, nou pral, pa egzanp, chanje pri a, il fo ke yo di yo dakò oubyen yo pa dakò. Donk, nou pa ka nou menm pèsonèlman rete konsa pou n chanje kontra a, fòk nou ta va al kote yo, epi pou yo ta dakò avè nou ke y ap chanje. Donk, pou tout rezon sa yo, ki se de rezon teknik, nou te di, bon, nou pa kapab malerezman siyen kontra yo voye ba nou an pou n voye l tounen. E bon, e wè, jounalis k ap travay sou dosye a, mwen menm prensipalman, m gen yon gwo andikap, paske n ap pale de yon kontra ke m pa janm wè. Yè m mande w li, pa vre, lè nou mete n dakò pou n fè emisyon an, sa w di m, ou di m ke. Bon, mwen di w, Marie Lucie, ke lè nou siyen akò de finansman avèk sosyete entènasyonal yo, yo mande nou siyen yon akò de konfidansyalite. Sa vle di ke nou menm, IPAWE, nou tenu a konfidansyalite, nou pa kapab divilge dokiman ki fè pati de akò de finansman nou genyen avèk bank etranjè sa yo. Donk, malerezman, mwen pa kapab ba w kontra a, men sepandan, Leta pa t siyen li menm avèk bank etranjè sa yo. Donk, Leta genyen posibilite pou li rann kontra a piblik. Mwen menm, mwen pa kapab, men Leta ka fè l. Du reste, nou panse ke se yon bagay ki, an fèt, li previ dans les lois d'Haïti ke si Leta siyen yon kontra, kèlkeswa kontra l siyen an, nòmalman li dwe jwenn aval Kou Siperyè dè Kont, e Kou Siperyè dè Kont fèt pou l gen yon kopi a la dispozisyon de sitwayen ayisyen, a la dispozisyon de piblik la. Donk, si w adrese w a Kou dè Kont, m panse ke y ap ba w yon kopi. Mwen, m adrese m a sekretè deta a kominikasyon an ki di m ke l ap retounen pou mwen, l ap fè swivi a. Jiskaprezan, mwen pa wè kontra, paske m panse sa li ta enpòtan pou le grand public konn de kisa n ap pale a, fè de spesyalis pwononse l sou kesyon an, ben, pou n wè èske Leta ayisyen li gen rezon, kòm y ap pale de kontra leyonnen, sa n vle di se tout avantaj yo pou konpayi an, kòm se de E-Power n ap pale, se nan ka E-Power la, e sa pote le grav. préjudice à l'État haïtien. Donk, nou pale ankò. Ban m ajoute yon ti pwen la, paske m kanmenm, e mwen pran nòt de sa w di a, mwen pral pale avèk enstitisyon finansyè yo ki te finanse n yo, e mwen pwomèt ou ke si yo otorize mwen, mwen menm m ap trè kontan ba w yon kopi kontra a, paske mwen menm m pa gen anyen ke mwen vle kache. Nou vle transparan, e se yon kontra ke n ap egzekite pou le bien de la population. Nou pa ta gen pwoblèm nou menm aske popilasyon an kapab wè tout detay kontra a. Donk, si bank yo otorize m, mwen menm m ap ba ou l. W ap fè l. Ou wè la yon jounalis, bon, m pa bezwen eksklizivite a menm. Sètadi, bay kontra a tout laprès e ke pou nou konnen sa ki ap pase a. Nouvo kontra ke Leta pwopoze nou, di se te an 2015, se pratikman menm nan yo revoye ban nou la, 14 oktòb, revoye bay E-Power. Ki modifikasyon Leta swete fè nan kontra a? Bon, e si w pèmèt mwen, Marie-Luce, nou pa ta menm vle rantre nan detay modifikasyon yo, paske nou pa an mezi pou nou ta siyen kontra sa a, paske se yon nouvo kontra nèt li ye. E li trè diferan de kontra ke nou te genyen an. E, men bon, piske pozisyon nou klè nan lèt la, nou pa an mezi pou nou siyen kontra sa a, nou pa panse ke li fè twòp, li twò enpòtan pou nou rantre nan detay li, piske nou pa ka siyen l. Ok. E jwèt pou Leta ayisyen toujou, pou yo fè laprès jwenn nouvo kontra. E mwen menm, jiska yè ankò, t ap pale de reevalyasyon kontra twa konpayi ki konsène yo, e maten an, t ap resevwa minis dè finans lan, pale de koupe kontra, anile kontra nèt. Èske nou menm nou te enfòme? Non, nou pa enfòme, nou poko enfòme, e jisteman, nou panse ke pou nou kapab kòrèk, e fòk nou rete tann pou nou resevwa dè kominikasyon fòmèl pou nou konnen kisa ke Leta vle fè pa rapò a E-Power, epi lè sa a n ap ka reyaji. Donk, nou pa ka reyaji sou yon kominike ki jeneral e sou yon kominike ki poko fè lobjè de kominikasyon presiz avèk nou. Donk, n ap tann, n ap tann ke yo voye dè kominikasyon ekrit oubyen ke yo rele nou. Epi lè sa a, n a pral wè ki pozisyon Leta genyen pa rapò a E-Power dirèkteman. Epi lè sa a, n ap kapab E-Power reponn a pozisyon sa yo. Èske ou pran konesans, Carl Auguste Boisson, de rapò komisyon pilotaj de la réforme du secteur de l'énergie? Marie-Lucie, m tande pale de li. M tande pale de rapò sa a. Mwen wè ke de minis yo ki ekri nou 14 oktòb la, yo pale de rapò sa a tou. Men nou menm nan E-Power, nou poko janm resevwa rapò sa a. E fòk mwen di w ke s on rapò ki s on komisyon ki fòme pa prezidan de la Repiblik, komisyon fè rapò l bay prezidan, e se pa pou E-Power ke l t ap prepare rapò a. Donk, m ta byen kontan wè l, wi, men m poko janm wè l. Bon, wi, m konprann sa. Men m poko janm wè li mwen menm, m poko janm resevwa yon kopi de rapò sa. Ditou. Non. E pa janm gen, nou poko janm fè rankont a prezidan de la Repiblik la? Non, E-Power poko janm vrèman rankontre prezidan de la Repiblik la. Sou kesyon sa a? Non, non. Ditou, ditou, nou poko janm rankontre, nou poko gen chans sa. Aucune autorité de l'État menm. Bon, ekout, nou genyen de rapò Non, depi pwoblèm nan vin sou le tapi a. Non, non, depi pwoblèm sa a sou le tapi, dènye sa a la, nou pa vrèman genyen okenn kominikasyon espesifik, ni ekrit, ni nan telefòn avèk Leta, apa sa ke w wè, lèt ke w wè yo ekri n nan, repons ke nou fè a, pa ko genyen lòt kominikasyon. Okenn moun de la présidence conseiller, par exemple? Non, non, pa ankò. E, bon, mwen, Reynald Luberice, ok, m ap pale avèk Reynald Luberice, se petèt nan lòt emisyon, paske se konsènan tweet ke l te fè yè a, m te vle pale avè l avan emisyon, malerezman, mwen pa t rive fè sa. Mesye Luberice, dezole, nou a lantèn, n ap kontakte w aprè. Jisteman, mwen menm, m pa gen rapò komisyon, men genyen yon atik ki pibliye, pa konnen nan ki jounal, e malerezman, konfrè la, l ap ekskize m, men sa ki di. Selon le rapport de la commission de pilotage réforme et secteur de l'énergie, à la page 12, les clauses contractuelles vont au-delà de ce qui était prévu dans le document d'appel d'offres, notamment l'article 19. Se yon kòl mwen, paske m pa gen komisyon, men ou gen kontra, atik 19 la, e apèl dòf la, ki sa l di, w ap sonje sa? Bon, m pa, m va al gade li, men kòm mwen di w, nou pa gen rapò la, donk nou pa konn ki sa k nan rapò la. Donk, non, dokiman apèl dòf la. Se rapò a, li denonse sa. Non, mentnan ke w di m sa, mwen pral repran dokiman an pita, m pral gade li, m pral chèche gade ki sa atik 19 la te di. Epi bon, m pral kontakte avoka a, diskite avè l, men m pa gen rapò la, donk li difisil pou mwen pou m reyaji sou yon bagay ke m pa ko janm wè. Ok. À ce jour, la E-Power bénéficie d'une exonération fiscale et douanière totale et a pu contourner le paiement de certaines redevances de l'État, toujours selon le rapport. Bon, se pratikman plizoumwen menm repons la ke m gen pou ou, paske m pa ko wè rapò la, m pa konn nan ki kontèks li di sa. Mentnan, E-Power genyen sètèn ensitasyon ke Leta te oktwaye li. Tout bagay sa yo, se de bagay ki kontni dans le code des investissements et dans la loi sur les zones franches, les deux. E jan sa fonksyone nòmalman, se ke lalwa ofri sèten ensitasyon pou atire moun vin envesti nan yon domèn byen patikilye, oubyen nan yon zòn byen patikilyè. Men lè ke w pral mande benefis sa yo, ou pa ka jis rete w pran yo. Ou aplike, ou ekri bay Leta pou di men kisa m pral fè, m panse ke kòd dè envestisman avèk lwa sou zòn franch aplike a mwen menm, mwen ta renmen ke nou pèmèt mwen itilize benefis yo. Leta fòme yon komisyon entèministeryèl, nan ka E-Power a te gen minis travo piblik, minis finans, minis komès. Yo rele dè ekspè, yo rele de moun ki konn domèn nan, yo analize rekèt E-Power ap fè a, epi yo reponn èske wi ou non E-Power gen dwa a benefis sa yo. Se konsa ke l te fèt pou E-Power. M ap fè w remake ke kontra E-Power a se yon kontra ki siyen an 2008, kòd dè envestisman avèk lwa sou zòn franch, se de bagay ki date de 2002. Sa vle di se 6 an avan ke E-Power te vin siyen kontra ak Leta, ke Leta te bay lis benefis ke li bay moun k ap envesti dan sèten domèn ann Ayiti, kòd dè envestisman, epi li bay moun ki nan zòn franch. Donk, se pa pou nou menm yo vin fè, yo vin kreye de benefis, se de bagay ki te nan lwa a depi 6 an avan. Donk, nou menm nou senpleman mande pou yo aplike lwa a sou nou, yo analize e yo deside ke wi, lwa a aplikab pou E-Power, epi yo oktwaye nou li. E tout sa ke m ap di w la la, se de bagay ki fè lobjè de analiz siplemantè par la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif et par la Commission nationale des marchés publics. Donk, gen anpil, anpil ofisyèl de Leta avèk anpil teknisyen de Leta ki panche yo sou kontra sa a e sou tout sa w wè k genyen kòm benefis ki egziste. Jisteman, e m sipoze w gen enfòmasyon sa a, e gouvèneman, an di Leta ayisyen deside e pouswiv e ansyen wo dinitè de Leta ki te siyen kontra sa a avèk E-Power, jisteman paske yo estime ke li pòte prejidis dè enterè siperyè de Leta. N ap pale la, ou di ke ou estime ke se yon bagay ki fèt dans les règles de l'art, siyen, men jan w te di nan nòt la dayè, e Cour des comptes, Commission nationale des marchés publics. Mais bon, à la lecture du document, à l'analyse du document, les autorités actuelles, se pa sa yo wè. Bon, e mwen tande enfòmasyon sa a, menm jan avèk ou, e mwen pa, mwen menm, nan lis moun sa yo. Wi, m dakò, m dakò. Men bon, m sipoze ke la ankò, moun ke y ap pale yo, e ansyen dignitè yo, pral gen de kominikasyon, yo pral pale avèk yo. E, men bon, mwen menm, mwen jis wè nouvèl la. Mwen wè nouvèl la, e m panse ke gen anpil moun ki te enplike nan sa ki fèt la, a kòmanse pa tou lè parlemantè ki te vote lwa sou kòd dè envestisman avèk lwa sou zòn franch. Paske se yo menm ki te di men ki benefis, men ki avantaj yo vle bay moun pou atire moun vin envesti nan peyi Dayiti. Ikonpri tout minis, tout ofisyèl yo ki efektivman rewè e siyen kontra, ikonpri tou tout minis avèk tout ofisyèl ki egzekite kontra aprè sa tou, piske siyen kontra a se youn, egzekite l la se yon dezyèm. On est en 2019, yon kontra ki siyen an 2008, sa vle di gen 11 an. E sa fè 8 an ke IPAWE ap fonksyone, ap livre kouran, ap faktire swivan kontra sa a, e ke Leta ap peye li. Donk, bon, m panse ke fo pa nou presipite nou non pli, e il faut que nou tann, e genyen de dispozisyon ke w sot li la a, se de dispozisyon jeneral yo ye. Men kounye an, lè nou pral rive nan ka espesifik, lè nou pral antre nan IPAWE, il fò nou tann pou nou wè kisa ke Leta pral ekri, kisa ke Leta pral pran kòm pozisyon ofisyèl. Epi lè sa a, IPAWE pral li menm reyaji, li pral reponn, li pral diskite tou avèk Leta, paske gen de lè youn ka pa konprann lòt, epi lè nou fin pale, youn vin konprann lòt. Donk, n ap tann sa. Kesyon presiz, èske nan nouvo kontra ke Leta ayisyen li pwopoze nou, yo mande pou, pa egzanp, kanpe sou kesyon egzonerasyon fiskal e dwanyè, piske nan rapò komisyon ke w pa genyen, ke m pa genyen, e aksan mete sou sa, yo denonse sa. Bon, kòm mwen di w, une fois de plus, mwen pa vle rantre nan detay nouvo kontra a. Ann jwe transparans lan, se yon dokiman li ye. Non, men m konprann pou ou di w pa ka rann piblik kontra a. M espere mwen jwenn li kòm jounalis, mwen m ap ka fè sa. Men, sa di, pwen de litij la jodi a la, la pomme de discorde, ann di l konsa, se nouvo kontra a, pa vre? Se sa l ye, ke nou menm nou pa dakò avè l. Mwen menm, mwen pa vle pale de pomme de discorde non pli, paske mwen gen yon kontra ki etabli, ke m ap egzekite, m ap respekte li, jiska prezan, jiska nouvèl òd, Leta respekte pati pa l la, e n ap founi elektrisite, y ap itilize elektrisite. M poko gen santiman ke gen diskòd. Yo voye yon bagay ban mwen. Yo gen dwa, nenpòt ki moun nan yon kontra kapab di, a monchè, m ta renmen fè tèl bagay. Epi bon, nou menm nou reponn, nou di wi nou ka fè l, wi non nou pa ka fè li. Men sa pa vle di ke gen diskòd. Sa vle di ke senpleman gen yon patenè ki solisite yon bagay, li di m ta renmen fè sa. Epi gen yon lòt patenè ki reponn wi oubyen non. Epi li bay rezon ki fè sa. M pa vle pale de diskòd. Men antretan, Leta ap avanse. Bon, nou te nan kesyon rewè kontra, jodi a nou nan anilasyon. Wi, men ankò yon fwa, Marie-Lucie, an nou rete trè kalm, an nou rete seren, e jiska prezan, si mwen louvri dosye m nan la a ki devan m lan, se yon sèl lèt ke m wè, se lèt 14 oktòb la. Epi mwen wè repons mwen ke prezidan konsèy mwen an voye le 18 oktòb. Mentnan, si pral gen de lòt bagay, mwen wè wi tout kominike w ap pale yo, mwen wè yo, se pa ke mwen inyore yo, men mwen wè ke se de bagay ki laj. Kounye an, m ap tann kisa ke mwen pral resevwa dirèkteman. Anfen, lè m di mwen, IPAWE, kisa nou pral resevwa ki espesifikman pou IPAWE. Se lè nou resevwa sa, nou pral konnen efektivman kisa ke Leta panse dirèkteman pa rapò a IPAWE, kisa l vle antreteni avèk nou, kisa l vle diskite avèk nou. Men pou le moman, nou poko resevwa lòt lèt ke lèt 14 oktòb la. Ok. Nou menm, tan ke nou pa resevwa yon kominikasyon ofisyèl, se pa avè nou Leta ap pale. Bon. Sa k ap fèt yo la, se pou le gran piblik. Se de bagay jeneral. M pa di sa, non, se pa egzakteman sa m di. M di se de bagay jeneral. Kounye an, nou pral oblije tann le spesifik. Nou pral oblije tann ke Leta di, bon, pa rapò a IPAWE, men. Epi lè sa a, n ap di, a bon, dakò, enben, si se sa ke w genyen kòm pwen pa rapò a IPAWE, an nou chita, men kisa nou menm nou panse, men kisa nou wè n ka fè, eksetera, eksetera. Men nou poko resevwa kominikasyon de Leta, donk nou pa kapab kòmante sou dè mezi jeneral. Nou poko konn kisa ki pral vin jwenn nou. Minis finans lan di trè byento ap gen yon rankont antre, ben, Leta ayisyen, les représentants de l'État haïtien e E-Power, jisteman sou dosye sa, m ap raple, en, piske se twa konpayi ki konsène, Sogener, E-Track epi E-Power, gon rankont deja ki te fèt madi dènye avèk Sogener, bagay yo te difisil o depa, sepandan, selon les deux parties, diskisyon te kontinye plus ou moins dans la sérénité. D'autres rencontres prévues. Ann pale la, jodi a la, de E-Power. Se nou gen kòm kliyan eksklizif Leta ayisyen, sèlman Leta ayisyen, se sa? Wi, tout à fait. Pale n de konpayi. Pale w de konpayi. Bon, eben, E-Power, se yon konpayi ki genyen ladan li 88 aksyonè, e li genyen de lòt patnè tou ki siyen dè obligasyon, e lè w ajoute yo, nou vin gen o total de 128 moun ki envesti pou fè konpayi sa a egziste. E E-Power se yon konpayi ayisyèn. E-Power etabli nan Site Solèy, e sou yon teren ki pou E-Power, ekipman yo se pou E-Power, e nou siyen yon kontra ak Leta ayisyen an 2008, e nou jwenn finansman an 2009, nou konstwi santral la an 2010, an 2011 nou kòmanse livre kouran. E E-Power, depi nan apèl dòf la, se li ki te mwen dizan, se li ki te bay meyè pri, e jiska jodi a, e pandan tout peryòd ke nou fonksyone a, se nou ki te toujou bay pi piti pri pou elektrisite a, e nou mwen chè ke EDH li menm, paske EDH gen dè izin tèmik. Lè li fè izin tèmik li yo mache, izin ki itilize dyezèl avèk mazout, kou de pwodiksyon EDH pi wo ke pri l ap achte kouran nan men nou. Sa vle di ke nou mwen chè, men nou mwen chè ke EDH tou. Ban nou chif. Bon. Ann fè konparezon. Pou moun k ap tande yo kapab konprann, men menm tou. Bon, ekout, konparezon, mwen pral di w ke an 2014, te gen yon direktè EDH ki te di ke izin EDH yo te 3 santim pi chè pa kilowat è ke E-Power. E se pa mwen ki te di l, se li ki te di l nan yon prezantasyon ofisyèl li te fè nan Montana. E donk sa se pou m ba w yon ide. 5 an pli ta, se toujou menm reyalite a? Se apeprè menm reyalite a. Gen de lè li menm pli elve, tu vois. E gen de izin kote ke kou de pwodiksyon lan pi elve toujou. E donk, bon, gen de rezon teknik tou ki eksplike sa. Men le fait est que li pi chè. Li pi chè e se la réalité de la chose. Donk, E-Power, e se yon izin ki anplwaye 145 moun. E genyen la majorite de moun ki anplwaye yo se des Ayisyen, e genyen yon bon pati ki sòti de Site Solèy. E se yon izin ki respekte tout lè nòm entènasyonal, non sèlman o pwen de vi de pwodiksyon d'elektrisite, men osi o pwen de vi de pwoteksyon de lanviwònman, e o pwen de vi de respè de la pèsòn imèn, jan nou trete, pwoteje anplwaye nou, e li respekte tou kominote ki anviwone l la. E fòk mwen di w ke nou gen yon pwogram sosyal ki ase soutni. E a dat, nou depanse prè de 2 500 000 dola US deja nan kominote Site Solèy, an fezan dè zaksyon pou ede yo, pou asiste yo. Natirèlman, sa pa ko, se pa sifizan. Site Solèy se yon kote ki bezwen anpil, ki gen dè bezwen enòm, men nou menm, nou ede jan n kapab, e nou gen yon pwogram soutni. E nou swete ankouraje lòt moun, nou swete enspire lòt konpayi pou yo fè menm jan avè nou, pou yo ale tou, pou yo ede. E donk, se yon sosyete ki pa jere senpleman pou l fè yon bilan pozitif o pwen de vi lajan. Se yon sosyete ki vle gen yon bilan anviwònmantal pozitif, sètadi ke li vle fè tout posib li pou li pwoteje anviwònman, e li vle gen yon bilan sosyal tou, li vle montre ke l ap patisipe nan kominote li, l ap patisipe nan peyi a. Ou konnen gen anpil rimè k ap sikile, jounalis sa li enpòtan sou li, lè l jwenn sous sa pou l poze kesyon an, ou t ap pale de aksyonè yo. Èske ansyen prezidan Bill Clinton ou madanm ni Hillary ou pwòch yo aksyonè nan E-Power? Bon, sa se premye fwa m tande sa. Non, absoliman pa. E m ap rasire ou, Marie-Lucie, m ap rasire oditè yo tou, il n'en est absolument pas question, e pa gen okenn dignitè ou ansyen dignitè, ni nan gouvènman ayisyen, ni nan gouvènman, nan lòt gouvènman etranje, ni atravè de konpayi ke yo genyen, ni de prè, ni de lwen, pa genyen ki aksyonè de E-Power, absoliman pa. Mwen rasire w sou sa. Ok, èske ou te E-Power, bon, petèt pa ou menm, men petèt direktè jeneral E-Power a, Gérard Daniel Rouzier, èske nou te benefisye de push moun sa yo m sot di a la, les Clinton, e sa di pou ke nou kapab arive mete konpayi an plas? Absoliman pa. Alò, m ap fè yon ti presizyon, e mesye Rouzier, se le président du conseil d'administration. Mwen menm, mwen direktè jeneral, li menm, li se prezidan. M baze m sou korespondans prezidan E-Power, korespondans ke le ministre des TPTC et Finances. Wi, sa m di, wi, wi, absoliman. Ok, pa gen pwoblèm. Se sa ke di, m di yon lòt bagay? Ou di direktè jeneral, men se pa grav. Le directeur général est avec moi, excusez-moi. Wi. E pa t gen ankenn push ditou, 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 venant de aucun officiel. Okontrè, mwen panse ke lòske nou rantre nan reponn apèl dòf sa a, nan diskisyon avèk Leta, mwen panse ke Leta ayisyen alepòk te, bon, e m panse se yon bon bagay, Leta ayisyen te ekstrèmeman kritik, ekstrèmeman prekosyone pou li asire l ke tout bagay te fèt dans le plus grand respect de la loi et des principes qui doivent gouverner les engagements de l'État, et ceci, ke se ministè des Travaux publics, ke se EDH, ke se ministè des Finances, ke se ministè du Commerce, tout te fè trè atansyon, yo te swiv tout preskripsyon yo a la lèt pou ke bagay yo te fèt kòrèkteman e ke pa t gen push, pa t janm gen ankenn presyon ki te fèt. Dayè, se un petit peu pou rezon sa a ki fè ke apèl dòf la sòti an oktòb 2006, kontra a vin siyen jiskan janvye 2008. Donk, ou wè tout tan ke Leta pran pou li analize, pou li mete kontra a tèt anba, pou li li l, pou li reli l, pou li gade tout ti vigil ki ladan l avan l te siyen l, paske jisteman li pa t vle ke anyen te fèt. Se kòmsi m ta di w Leta ayisyen, fwa sa a, te di, bon, ann bay yon egzanp, ann nou montre, ann nou fè bagay la kòrèkteman de A jiska Z, pou ke nou bay yon egzanp de kijan yon kontra de mache piblik ta dwe fèt. E si te gen push, Marie-Lucie, bagay la t ap regle pi vit. Si m te gen gwo push sa yo, kontra t ap siyen, omwen nou t ap gen yon apèl dòf an oktòb, epi an desanm kontra t ap gentan siyen. Li pa t ap pran tout tan sa a, paske pandan l ap pran tan an, tout aksyonè E-Power yo, yo menm yo gentan depoze kòb yo, yo gentan mete finansman yo. Donk sa k t al prete labank, y ap peye enterè labank. Ou konprann? Donk li te gen de konsekans finansyè, lè kontra ap pran tan. Pandan n ap devlope kontra a, Leta pran tèlman tan pou l siyen kontra a. Moun ki te di n l ap vann nou izin nan, konpayi etranjè la, li prèske double pri li. Nou oblije al chèche yon lòt konpayi pou n te kapab renegosye, pou n te kapab, paske pandansetan fò n kenbe pri nou. Pri nou te bay la, nou pa ka monte l. Men moun k ap founi nou machin yo, li gentan double pri l. Paske tan an pase. Donk, an fèt, le temps nous a vraiment fait beaucoup de tort. E si nou te genyen de push, e si se konsa nou te konn fè biznis, e nou pa t ap genyen tò sa yo. Men nou menm, nou kwè nan prensip, nou kwè nan valè, e nou menm, nou pa vle. Nou se de pwofesyonèl. Tout moun ki envesti nan E-Power yo, se de pwofesyonèl, se de moun ki t ap fè vi yo nòmalman, yo t ap travay, yo t ap fè, yo t ap touche salè yo. Nou pa t bezwen E-Power pou nou te viv. Nou te fè li an prenan langajman o depa ke nou gen de valè nou p ap tranzije sou yo, nou p ap pase akote, nou p ap chèche pran avantaj, nou prale nan tout sa ki transparan paske nou pa vle jisteman kite sa kòm eritaj. Ebyen, men sa m ta pral di w la, paske n ap pale de zòm dafè, de envestisè, pafwa gon afè w ap fè, lè ou wè avantaj ou ladan l, ou ka soufri. Te gen dwa soufri 3, 4, 5 an, e paske nou menm, se benefis n ap chèche. Pa vre? Nou pa vle fè de pèt, fè pèt. Non, se klè, se klè. Non, se klè. E dayè, li enpòtan pou peyi Dayiti tou ke genyen yon sistèm ki pèmèt moun vin envesti epi pou yo fè benefis. Paske si pa gen benefis, moun p ap envesti. Si pa gen envestisman, p ap gen travay. Si pa gen travay, pa gen kreyasyon de richès. Si pa gen kreyasyon de richès, pa gen devlopman. Donk, se yon bon bagay. E fòk Men fè bagay yo pa fèt o detriman de Leta. Non, jamè de lavi, jamè de lavi. Se pou sa ke Leta gen pou l fè apèl dòf pou li asire l ke li jwenn pi bon pri pou sa l ap achte a. Envestisman inisyal la, konbyen l te ye? 57 milyon dola. 57 milyon dola. Jodi a, ki chif dafè E-Power? Chif dafè E-Power nan zòn apeprè 30 a 35 milyon pa ane, dèkèl apeprè 80 pousan ladan l se gaz ke nou enpòte pou nou met nan machin yo pou nou fè yo fonksyone. Ok. Ban mwen l global pou m konnen m pa. Wi, a pa m di w ant 30 e 35. 30. Poukisa m di w ant 30 e, wi, ant 30 e 35 pa ane, poukisa m di sa? Se paske ou genyen de pri de karbiran k ap varye. Ò, 80 pousan nan pri mwen se karbiran. Donk sa vle di si pri karbiran an diminye, pri m ap diminye. Donk, chif dafè mwen ap diminye. Si pri karbiran ogmante, chif dafè mwen ap ogmante. Ok. Bon, m byen kontan ou pote presizyon sa a. Toutalè, ou sonje m te di w ke, bon, n ap prepare emisyon an, m ap gade dè atik k ap pibliye, ki pibliye, ki di ke le chiffre d'affaires de E-Power, de cette société représentée par Daniel Gérard Rouzier, se chiffre à plus de 205 millions de dollars entre 2011 et 2014, selon le document de la commission. Bon, eben, kòm se pa mwen ki fè deklarasyon sa a, m panse moun ki fè deklarasyon an, fò l ta vin avèk dè prèv, fò l ta vin avèk dè chif, kote ke li. Rapò komisyon, wi. Enben wi, bon, m pa wè rapò a, pa bliye sa. Men m panse si yon moun avanse yon bagay, se li k pou pwouve l. Se pa mwen menm mwen pa kapab. Mwen menm mwen kapab di w, e ou ka mande EDH tou, paske EDH resevwa fakti nou chak mwa. Donk EDH kapab di w, men fakti pandan lè 12 dènye mwa, men kisa li pa wè faktire l. Tu vois, donk. Konbyen kòb nou faktire EDH pa mwa? Sa depann de pri gaz la, sa depann de. Ban m yon fouchèt. Bon, li ka rive ozanviwon de 3 milyon. E si pri gaz la bese, l ap desann pi ba. Si pri gaz la monte, l ap monte pi wo. Tu vois, donk mwen ba w fouchèt la. Bon, ban m tou lanse apèl la bay otorite yo. M panse fò ke E-Power oubyen lòt de konpayi yo ta ka jwenn rapò komisyon de pilotaj refòm sektè de lenèji a. M espere y ap tande m, pa vre? E petèt lè ou fin epliche l, nou kapab fè yon ti pale ankò. Avèk plezi. Paske kounye a la, sa yon ti jan deranje m dans la mesure où m ap ba w sètèn enfòmasyon. E bon, m rele w sètèn enfòmasyon paske m rele w enfòmasyon, mwen menm se de atik ke m li, bon, an di se jounal ke m kapab di ki kredib, yo menm, jounalis sa yo gen chans e gen dokiman, mwen menm, e site, e m ap site, e jounalis sa ki li dokiman. E-Power founi konbyen megawat? Nou menm se sou, n ap pwodui kouran pou Pòtoprens, se sa? Wi. Kontra nou an mande pou nou pwodui pou zòn metwopolitèn nan, e se yon kontra de 30 megawat. 30 megawat, sa vle di 30 000 kilowat. Donk, nou genyen yon izin ki pwodui 30 000 kilowat è. E lè w gade li dan yon mwa, nou pwodui an jeneral otou, nou delivre otou de 20 milyon de kilowat è bay EDH. Kounye a, li rantre sou yon liy ki konekte tout soustasyon ki nan zòn metwopolitèn nan, epi de sous.